Mwen menm se tande m tande, lè Ayisyen kwaze lòt Ayisyen, lè y ap viv nan lòt peyi, yo kwaze lòt Ayisyen, epi yo pa vle pale kreyòl. Mwen menm cheri, depi m annik kwaze w, m annik sispèk se Ayisyen w ye, w ap oblije pale kreyòl avè m. Menm nan restoran ayisyen m ale, isit, gen kèk restoran yo konn mete moun ki pa vrèman pale kreyòl. M vrèman dezole pou yo. Depi m rive, gwo gòl kreyòl mwen nan bouch mwen, e ou oblije chèche ban m sèvis an kreyòl. Pandan m ap mache Ottawa, m ta pral yon kote, epi m rive sou yon gwo ri. Ri sa m ka di l tankou gran ri Ayiti. Epi pandan m ap parèt, epi m wè yon mesye nwa ki kanpe, mesye a ap gade m, epi mesye a mande m èske m pale franse, men li mande m sa an anglè. Epi mwen menm m annik tande aksan an, m gentan wè se yon ayisyen parèy mwen. M di l wi, mwen pale kreyòl. M tou reponn li an kreyòl. Epi se lè sa l ap di m se tèl kote l prale, li pa konn ki bis pou l pran. Men l te kanpe yon kote pou yo pran bis. Lè l di m sa, men kote l ta prale a li yon ti jan lwen bagay sa yo, m di l ban m adrès la. M fè l ban m adrès kote l prale a, epi lè m gade m wè li yon ti jan lwen, m di l oke, se tèl bis pou w pran, men w ap bezwen pran nenpòt 3 bis. Epi m wè l pa alèz nan jan l prale a, m di oke, èske w pa gen yon aplikasyon ki ka montre w ki bis pou w pran eksetera? Li di m li genyen, men lè m gade m wè sa l genyen an, se pa li k ap bon pou li. M mande l si l gen entènèt, li di m wi l gen ase entènèt, m fè misye telechaje bon aplikasyon an. Lè m fin fè misye telechaje bon aplikasyon an, pandan m ap chèche l sou pa m nan, pou m montre l kijan pou l jwenn bis, kijan pou l wè ki trajè k ap pi bon pou li, m fè l fè sa sou pa l la. Malgre sa, m wè misye pa konprann toujou. M santi misye ka yon ti jan pèdi. M di l, ok, m ap pran bis la avè w. M p ap ka rive kote w prale a non. Men m ap yon ti jan rive. M fè yon 10 minit nan bis la jis pou m ka montre w kijan pou w desann, eksetera. Epi mwen menm m ap tounen. Kounye a, li gentan kontan, li di m, se wout sa w ap fè? M di non, m pral la. Anfèt, kote m ta prale a, se te direksyon opoze avèk kote misye prale a. M di l, m ap fè sa pou ou, bagay sa yo. Oh, l tèlman kontan. Aprè sa, l di m mèsi. M monte bis la avè l, m montre l kijan pou l fè. Aprè sa, m desann bis la pou m ale kote m ta prale a. Lè mesye sa a te poze m kesyon, li te mande m èske m pale franse a. Si m te tou reponn li an franse, m pa kwè li t ap osi fasil pou mwen pou m te eksplike l ki kote l ta prale. M annik wè se Ayisyen li ye, m tou pale kreyòl avè l. Isit, lè Spanish yo ansanm avèk lòt Spanish parèy yo, yo pale espanyòl. Lè w kwaze Azyatik yo, Azyatik yo pale lang yo, ou pa menm konnen. Poukisa se nou menm, lè nou kwaze Ayisyen parèy nou, swa nou pran l nan yon gòl anglè, oswa si nou nan yon peyi ki pale fransè, nou pran moun nan nan yon gòl fransè? M pa konnen. Èske se paske nou pa konnen lang nou, se li menm ki idantite nou? Èske se vrèman fyè nou pa fyè de lang nou? Mwen te vrèman santi m itil jou sa a, menm si m te gen bagay pou m te fè. M te jis pran yon ti tan pou m ede moun sa a, e m te ede yon moun ki nan bezwen, m ede yon Ayisyen parèy mwen, e m te pale kreyòl avè l, e kreyòl pale, kreyòl konprann. N annik pale, nou yonn konprann lòt byen fasil. Mwen menm, sof sa m ta di, m konnen gen moun, lè yo fè anpil tan nan yon peyi etranje, epi yo gen dwa vin plis abitye avèk lòt lang lan, men sa pa pwoblèm. Men pou yon ti tan ke w kwaze avèk yon lòt Ayisyen parèy ou, jis pou yon ti tan pale kreyòl. Se kòmsi lè w pale kreyòl la, ou jis santi ke w nan peyi w ankò. Ou jis nan peyi w pou yon 30 segonn, pou yon 40 segonn, pou yon minit anplis. Sa pa retire anyen nan nou. Menm si nou pa tande m te la, m gen bagay demenajman m t ap regle. M espere ke nou anfòm, m ap tounen a lòt videyo pou nou. Babay tout moun.